Djouma, vin non cheri. Kiyès? Vin pale w baby. Tan lakay ou m pral la wi. Lakay mwen? Mè wi. Ou poko konn lakay kiyès ou prale? Oh, poukisa w di sa? Nan eta sa w te ye? Sa k w ap di tout bagay sa? Non, pa t janm panse sa pou ou. M pa konprann. Kot telefòn ou? Bon, anfèt telefòn nan gen yon pwoblèm. Kounya m sot pran l nan konpayi an. M te bay rechanje l. Men w konnen lè telefòn nèf sa yo toujou ap fè ti èdè. Ou konprann? Sa vle di kounya la tout bagay an nòmal. Nimewo telefòn pa m nan pa nan tèt ou non. Baz mwen, mwen di w kilè m te vèn menn. Ah, semèn sa m pa konprann mwen menm. M pa ka fè kòb. Men m vann yon nèg yon machin, m tande o, li gen pàn diferan. Yo! Ah, monchè, m te vèn monchè. Gen m frè. Antouka, m ap rele w talè menn. Patnè plan nan vin kote m nan. Yo. Sa w gen? Baz mwen, patnè mont lan vin kote m. E m pa chonje m te vann mont lan. Sèlman, gon patnè ki te ban m 60 dola pou li. Mwen m pa chonje si m te vann li. Kounye a o, li di m, e mont lan vin chache, li pote kòb la vin. M di plan nan pa fonksyone lasemèn. Ou bon l te vin dèyè l nan menm lòt bò a pou sa la? O! M di l lanmò li ye monchè. Kòman w di nan menm nan menm? Jan m fè konnen. E si m pa gen memwa pou m chonje èske l te bon? E menm jan a machin sa wi menn. M fin vann nèg la, nèg la di o l gen pàn diferansyèl. Talè. E l pa fini la ankò. Ou konn machin sa? Sa bon menm. Pa t fè gou non. Yo, kounya la. Baz mwen, nou pral mete estrikti nan bagay. Men wi, m pa ka bliye tele. Ban m nimewo telefòn mwen an. Ann pale sou sa cheri. Non, ou wè tout tan ou pa ban mwen l la m pa ba li. Ban m nimewo telefòn mwen an. E 44 12. Ay, ou mèt kanpe la, mèsi. 38. Non, ou mèt kanpe, mèsi. Mèsi bokou. Men tande, ban m di w. Non, ou gen rezon. Ok. Tande. 32. Woy, pa gou tèt ou. Sa sa? Men, cheri. Ah, pandan m pa wè w la. Ban m di w cheri, ou konnen. Ou sanble yon raje wi. Waw. Nan moman la, m pa konn si pou m fè anwo, si pou m fè anba. Si m te gen de fanm, omwen m te ka di m ap kore m bò kote youn, sèl li m genyen. Rele l, ekri Djoulie, li pa fè w repons. Rele Djoulie, ou pa jwenn li. Sa k ap pase konsa? Ban m eseye gade. Ki mirak? Alo? Kòman w ye? O Djoulie, sa k ap pase konsa Djoulie? Djoulie, m ekri w Djoulie, m rele w nan telefòn Djoulie, m al lakay ou, m pa janm ka jwenn ou non. Èske w pa renmen m ankò? Di m, di m kisa m fè pou mete m nan yon sitiyasyon konsa? Di m kisa pou m fè? Non Djoulie, non, non, pa di sa Djoulie. Èske m manke ba w yon bagay? Èske m pa ba w atansyon m? Èske m pa ba w tan m? E pa vre Djoulie, e pa vre. Djoulie, m pa manje Djoulie, m pa dòmi. Fòk plan nan mache monchè. Imajine w yon vye mont. Bon m di w. M pa menm sonje m te pran 60 dola nan men l. Bon m di w. Men kiyès ki PDG a, kiyès ki direktè a? Se menm m poko janm konnen non. Kòman e a mwen ki direktè a monchè? Mwen ki pou direktè a? Mwen ki PDG a? O o. Men ok, o o, Ou menm w ap kenbe bagay yo. Monchè sou moun. Pou si bagay yo pèdi. Pa fè m tande sa. Si pa egzanp. Yo gade m non. Pa Menm sa, oh, ma sè, wi. Konprann kisa? Si pa egzanp, bay pye chape, m vann bagay yo. Ou vann kisa? Lè sa, w ap pi gwo nèg monchè. Depi nèg la vin sou ou konsa. M nan mawon pou mwen menm. Non monchè, ou pa nan mawon. Non zanmi, m PDG. Non mwen, M direktè. Ou kenbe. Ou kenbe papa. Sou moun. Ou kenbe. M kenbe. Ou kenbe mwen m direktè jeneral avi. Eh, gen don ban mwen non. M pa pran lanmou, m pa pran lanmou non papa. Non frè. M gate telefòn nan sou silans, m pa ka pa pran. Wi. A monchè. Diferansyèl la la w ap vin di m ou gen pàn diferansyèl. Sa k fè w di sa cheri? Sa ou pa wè forè? Ou pa wè? Tande, men e lakay ou m ta prale, m pa pral m ta tou al nan Pa fè bagay konsa tande, pa fè m debòde sou ou la. Ou pa ta pral lakay mwen. Non, se pa lakay mwen ou ta prale. Ou rankontre avèk mwen, men se pa lakay mwen ou ta prale pou sa. Èske ou konnen ke m gen lòt moun nan zòn nan ke ou menm cheri? Lè w di konsa e pa lakay ou. Pandan tout tan sa m pa wè w lan. Pandan tout tan pou sa m pa ye cheri. Men telefòn mwen toujou disponib. M rele w m pa jwenn ou. M ekri w ou pa janm fè m repons. Kounye a ou ban m yon pawòl kenbe. M wè mesaj yo, menm di w telefòn mwen te an pàn, m te al. Ou wè mesaj yo, telefòn yo. Tande cheri, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Ou konnen mwen renmen ansanm avè w nou pa ka gen pwoblèm. Èske e pa vre? Ou konnen m renmen w. Wi. Men poukisa w oblije ap fè tout bagay sa yo, fè stipid nan lari? Ebyen e pou sa menm wi, paske w konnen nou pa ka gen kont. E sa k fè w ap fè sa wi. Ban m di w, kounye a si moun ap pase, ou bèl. Pa mwen, mèsi. Ou pa bo m? Pa mwen, m pap bo w. Poukisa cheri? Paske w fè m enève. Tande, tande, kalme w cheri. Lage m pa mwen. Ou konnen e pou ou m ap viv. Èske ou pa konn sa? Sa ka rive n fè de twa jou n pa wè, n pa tande, men sa pa sa pou di konsa ou pa toujou nan lespri m cheri. Menm nimewo telefòn mwen ou bliye wi. Ou pa wè sa? Ou pa wè w bliye nimewo telefòn mwen, ou pa wont? Kòman w santi w? Tande, ban m di w. M gen anpil chif nan tèt mwen. Sa ka rive m konfonn nimewo. Imajine w nimewo grann mwen an. Imajine si w a sezi. Grann mwen USA la, m kenbe nimewo l nan tèt mwen. Wi, l ap voye lajan ameriken ba ou. Pa pran m pou sa m bay cheri. Ou fè m santi kòmsi Ou konnen m ap viv menm kote avè w, m pa ka ba w ameriken. Tande! Ou konprann? Ann di sa. M pa gen valè. Ban m di w, baby, ou ban m plis ke ameriken. Ou fin di m pàn diferansyèl, men m parèt la m wè diferansyèl la ladan l. Oh oh. Monchè. Ah! Machin nan bon monchè, m pa t ba w machin tou an pàn. Di nou gon lòt moun sou li. Li t ap fè tenten menn. M kitan manje lajan an wi. Ou kitan manje lajan menm menm? M pa t ba w lajan. Non frè ki lajan te ban mwen. Kilè? M ap rele w talè menn. Kilè, kilè, kilè? N ap ranje pàn nan. N ap ranje pàn, kilè? Yo, ou pa vin gate biznis la non menn. Talè, ou di mwen menm. Lòt gon patnè k ap vin met on bis. Zen pa t manje ladan papa. Ou di mwen menm, pa fè m bagay sa papa. N ap jere sa, ok. Gon patnè k ap vin met on bis nan pla. N ap jere sa. N ap jere sa. Kòb bis la pou ou. Men m ap vann li. 60 40. 60 40. Bon manje bagay sa kòb sa wè m ban mwen menm. Kounya la m pa bal bis ladan. Ou konnen m pa renmen memwa. Lè ou pou sonje m lè kòb yo tonbe wi. Zanmi, e mwen te vin a ide ni plak nan ni ajans lan. Vòlè. Non papa, wè 60 40, m pa pran lanmou. Lanmou ban mwen. Gen bagay pa bay, mwen k oblije di w cheri, fò w konn tande cheri. Tande. Ann cheri, pa kalme w, kalme w. Ban m di w, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Fon ti anbrase. Eh, santi batri m full la. Eh, batri w full. Ah, mwen k pou ta di w, ou pa bo m cheri. Ebyen ann ale non, kòmè lakay la w ta prale. Tande, bon sa m pral fè la, m pral nan kwafè aprè sa m pral m gon zanmi. Non, ann ale lakay la. Tande, tande, ou wè, m ta pral, ban m di w bagay. M ta pral chache yon bagay, m ta pral chache yon bagay. M ap tou retounen, m pa pale ankò. Tande, ban m di w, ban m di w, Ann al lakay, ou wè. Bagay, tande. Ban m di w yon bagay. Tande, ban m di w. Julie, di m kisa pou m fè non Julie. Julie, m pa kapab ankò non. Waw. Ebyen ok. Ebyen ok Julie. Dakò. Kèt mesye. Fanm nan sòti pou l retire lespri mwen men. Antouka. N ap swiv toujou. Anben ok, pa gen pwoblèm non, 60 40 m bay. An chou. Ben ap pale. Ok frè. Ton iskibot yo, ton. Bay li papa. Wi men 60 40. Ah wi. Pa n diferansyèl. Non monchè, kawotchou a bon, pa fè sa non. Ban m di w, ann pale non mon amour. Ann fè wout la. Tande, ban m di w, ekout, ekout. Ann ale, m ap retounen lakay mwen, pa gen moun la. Pa gen moun pou resevwa w, ann ale. Ban m di w, m pral kot yon zanmi m te gentan di m pral vin kote l. Aprè, se nan menm wout la m t ap pase lakay. Yon fwa ke m gentan wè w chouchou, kòmsi e feblès kè m te genyen an, pa genyen l ankò. Kounye a la m ka kontinye kote m prale a. M ap pase kot zanmi m, apre sa m ap pase nan babè a, sa w panse? Bon, mèt ale. Bizou non. So, m renmen w anpil wi. Kòman w ap reponn mwen an? Kòmsi yon moun ou konsa. Ah, pa fè m sa baby, w ap fè kè m, w ap fè kè m sere. W ap fè m gen dout. Yon moun, ou konnen tout mwen menm se pou ou cheri, ou pa ka reponn mwen konsa. Pa reponn mwen a demi. Ou mèt ale. Reponn mwen di, di wi, di, di wi ou mèt ale mari m. Ou mèt ale mari m. Al non. May nan tèt ou ap pase m la. Sa pa gen sans. Ou mèt ale cheri. Ah, èske ou padone m de sa k pase? Wi cheri, m padone w. Ah, ou pa, ou pa, ah, ou pa. M renmen w, m padone w. Ok, kounye a m santi w bon avè m. Ah, m pa renmen jan w ap fè m nan, ou mèt ale, ou mèt ale. Padone m, ou mèt ale cheri. Ah, ok. Ah, ok. Epi w ap, jan w reponn mwen, baby. Love you. Love you too. Bye. Dakò, mon amour. M wè dlo t ap sot nan je m. Frè m, frè m, frè m, kòman nèg ye? Anfòm wi baz. Sa fè lontan n pa wè papa. Oh, m wè anpil chanjman wi papa, anpil chanjman, m felisite w pou sa. Ou konn bagay. Monchè, ou konnen e ou menm ki te, m ka di ki te oryante m nan bagay yo. Sa vle di m t ap santi m manke anpil pou m pa t felisite w. Sa vle di m vin di w anpil mèsi. Ou konprann sa m di w la, mèsi pou tout sa w fè pou mwen, paske ou ki te ban m kòmsi pwofi ide, ou te ban m dyalòg, kòmsi kisa w ka fè pou w rive sou yon fi. Men kounye a la, ou gen mennaj la? Ah, monchè, non sèlman n gen 1, n gen 2, nou menm gen 4. Non, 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 sa pa ladan l. Bonswa. W ap pase sou mwen, fò ta di w moun ou pa renmen. W avanse twò prè m. Poukisa w ap avanse prè m konsa? Ou pa tande gen kowona? Ki bagay la di m la? Bay, m ap pale avè w, m ap plede pale avè w. Dat m ap pale avè w, ou pa janm reponn mwen. Ou gen mennaj e mwen e kana m ye? Gade ki pwoblèm. Pou m kite mennaj mwen an pou m pran w? Oh, sa sa fè? Dat moun ap kite mennaj pou lòt moun. E bat w ap bat mwen, bat mwen. M pale avè w. On bagay m pa t ka fè. Presyon, oh. Kisa? M pale avè w, m renmen w bagay ou trè nan sans mwen, ou trè sexy bagay. Ou ka renmen m, m renmen w sèt, mwen gen mennaj m pa ka renmen avè w. Ou pa ka konprann sa? Ki bagay mennaj la ap di m la? Woy. Kite l pou ou. Kite tenten an kòman sa? Ey, pa trete mennaj mwen de tenten. Se ou menm ki tenten. Ou sanble yon pil tenten. Paske ou menm k ap fè tenten dèyè m. Genlè w pa byen konnen m non. Sa w ye? Ou pa byen konnen m non. Ou se FH? Konsa. Wè, n ap rekwaze ankò, tande. Al ye la. N ap rekwaze. Sa w te ye la? N ap rekwaze. N ap kwaze. Talè w pral nan pakin mwen, cheri. Nan pakin ou? W ap konnen. Ou pa gen grenn machin sa nan pakin ou, cheri. Ala kokorat frekan, papa. Ou wè pou yon bon jènjan, se lè w gen yon sèl fanm, ou ba l love, ou ba l tout sa l merite, ou wè lè sa, pa gen nèg ki pi bon jènjan pase w. M dakò. Men lè w gen 10 ou gen 5, m pa ba w manti, sa pa rele jènjan ankò non. Men pafwa lè w ap pran fi de pran pòz fidelite w papa, y ap ba w kou. A vle di si m gen yon paspò m p ap met yon sèl viza sou li. A vle di fòk gen youn apa. A monchè fòk gen yon de twa ti grenn ou konprann, si m sou lòt l ap fè enteresan. Ou pa m pa konn si w wè sa m di w la non. A vle di gen dwa w gen ou bezwen youn ou pa jwenn li. Si fò w te gen yon lòt. Yeah. A vle di men sa m pral fè, e m te vin, m te vin di w sa. Kounye a la m pral pran yon randevou ansanm avè w, m ka prezante w mennaj mwen. Prefere pase w di m ok. M ap fè yon chwa nan yo pou m prezante w, ok. Men pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m kontan sa papa. Dakò, mèsi anpil wi. Yes. Ok. M swete lòt semèn nan ou vini ou menm wout avè m. Nou ap panse sou sa. Ok.